Byenvini sou Ti Koze sou Sante Gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, mwen pote anpil bèl konsèy pou manman yo, pa pou papa yo tou. M espere ke lè n fin gad videyo sa, n ap pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, sou stati WhatsApp nou, oubyen sou Facebook. Oubyen tou, lè n fin gade l, n ap like, n ap kòmante, e si n poko abòne, n ap abòne avèk chèn sa. Menm jan m souvan di nou medam, chak timoun gen ritm yo. Si Oscar te mache a 7 mwa, sa pa vle di ke pou Rose tou mache a 7 mwa. Lè medam yo al nan randevou pedyatrik, nan chita pale avèk lòt manman parèy yo, yo konn sòti avèk yon santiman de enkyetid. Tèlman yo lage nan konparezon timoun, hey! Manman ap di entèl te dwe gentan mache wi. Nou konn sa m ap di nou an, nou konn al nan randevou pedyatrik pou n wè kòman konparezon yo ye. Si nou konn viv bagay sa vin di m nan kòmantè kòman bagay yo konn ye. Ki konn fè manman yo sòti avèk yon santiman de enkyetid, paske tèlman nou nan konpare timoun, timoun nan ta sipoze fè sa, yo vin pran plas pedyat lan tèlman y ap rakonte koze, medam. Mwen pa vle nou fè sa. Ti koze sou sante gwosès entèdi konparezon timoun. Depi y ap vin fè konparezon, vin di nou oh timoun nan ta sipoze fè si, li ta sipoze fè dat. Depi tann dat, kanpe sou diskisyon sa a, pa di anyen. Li preferab, lè ke nou gon enkyetid de evolisyon bebe an, nou poze pedyat lan kesyon pito. Evite tande moun k ap pale, moun k ap pale ka di tout bagay. Lè konsa, lè w sot nan randevou pedyat konsa, tèt ou cho, w ap bay mari w pwoblèm, ou gen tèt fè mal, tèlman ou panse ke timoun sa a se yon timoun ki pa devlope, timoun nan manke pwogrese, poutan e pa vre. Se jis ou tande sa moun ap di ke pedyat. Li enpòtan pou ke nou konsilte pedyat lan dabò anvan ke nou pote yon jijman sou bebe yo. Gen kèk konsèy ke moun nan ba ou ki pozitif ou sipoze pran. Pa egzanp, yon moun ki di w, madanm, ou mal pote bebe an wi. Madam, tèt bebe an panche on bò wi. Madam, ou mal pozisyone bebe pou ba bebe an tete wi. Se sou de konsèy ki pozitif ou sipoze pran. Li vrèman enpòtan pou ke ou voye je w sou bebe w lan, konn kilè bebe te fè tèl bagay. Lè bebe fè on bagay nou sipoze note l. Pa egzanp, si timoun nan te kenbe kou l a 3 mwa, ou note l. Si timoun nan te rale a tèl mwa, antanke manman ou sipoze konn sa yo. Li vrèman enpòtan. Mwen konnen ke anpil nan nou ap tann etap sa. Nou vle pou bebe grandi vit, pou bebe gentan pase tout etap li yo byen vit. Men pasyan, au fur et à mesure, n ap wè ke bebe gentan gen 12 mwa byen rapid. Se videyo sa ke m te pote pou ou. A la prochèn pou lòt videyo. Sèl sa m ap mande w, pataje, pataje, pataje!